Pour le pays, pour les ancêtres. Marchons unis, marchons unis. Jodi a, se 18 me, kote se san nou, se san patri nou, se kò nou ki mete nou la jodi a. Men, jodi a nou 223 lane depi nou gen drapo sa a. Kote paran nou mouri kite pou nou menm. E 17èm syèk, kote nan 17èm syèk la, nou te gen Ayiti. Apre nou fin pran drapo sa a, yo te wè nou avèk bon zye. Yo te wè nou avèk yon zye entèlektyèl. Men jodi a, yo vin gade nou kòm pay. 18èm syèk, yo te konn vin travay avèk nou la. Yo te menm pote pwodui pou nou menm. Faktori, izin, endistri, endistri agrikòl, kote Lalmay, Lagrann Bretay, Lèzetazini, tout te konn vin travay la. Nou bay peyi a dè milye tonn diri chak ane. Nou te konn bay peyi a dè milye tonn sik lemonn chak ane. Kounye a, peyi a kraze nan men nou. 19èm syèk la, lemonn fin gade nou ankò ak yon je entelektyèl, yon je ekonomik, ke se tèt chaje, kafe nou, pit nou, se te lakay yo li te konn ale. Jodi a, nou nan 21èm syèk. Drapo a yo pipi ladan l, yo chire l, yo kraze l. Kote ke menm polis nou yo, yo pa ka wè bon lè. Lekòl pa ka wè bon lè. E alò Didier Fils-Aimé, mwen mande w antanke premye minis, mete tout foug ou, tout gason atè pou w rekondwi drapo sa ban nou. Drapo linyon nasyonal la. Pèp la bezwen linyon. Pèp la bezwen lapè. Twòp lagè nan peyi an. Jodi a, si yo nan kalte solèy sa a, yo vin boule l avè w, se paske yo renmen w. Se pa sa yo ta fè. Fè yon rezònman pou pèp la. Theriel Thelus, mwen mande w, ou se zye nou pèp ayisyen an. Ou se imaj nou. Kote ke ou fè nou konprann de bagay k ap pase, de bagay nou pa ta panse si n ta wè, fòk fè nou wè yo. Theriel Thelus, tanpri, bay Didier Fils-Aimé konsèy kòman pou l koud drapo a. Konsèy w ap di l ki pou koud drapo a. Se Didier Fils-Aimé ap egwi ki pou fè nou ini nou, pou koud drapo a, pou fè nou ini nou. Paske, Bondye renmen kote ki lapè, li pa renmen kote ki lagè. Ayiti gen twòp lagè, fòk Ayiti refèt. Mwen rele Auguste Lafleur, mwen se moun Jeremi, se yon fyète pou mwen lè m ap fete drapo peyi m. E m renmen sa anpil. Pour le pays, pour les ancêtres. Marchons unis, marchons unis. Dans nos rangs, point de traître. Nous sommes soyons seuls maîtres. Mourir bon pour la patrie.